Alelouya. Alelouya. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Senyè, se Pè Jezikri, nou adore w. Nou beni non w, Senyè. Nou beni non w pou sèvitè w ki pral koute, Senyè Dye Toupwisan. Gade e koute, Senyè Dye, priyè sa a. Mande w, Senyè Jezi, pou touche l, Senyè Dye. Menm jan pawòl ou di nou, Senyè Dye, nan Mak chapitre 11, le verset 24, Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et que cela vous sera accordé. Menm jan li di nan Philippiens chapitre 4, le verset 6 et 7, Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications avec action de grâce. Menm jan ke li di nan Sòm 145, le verset 18, L'Éternel est proche de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Senyè, nou vle soumèt nou, Senyè Dye, sensèman a ou menm. Nou vle ouvri tout kè nou ba ou menm, Senyè Jezi, paske nou pa kapab ankò. Nou pa kapab, nou pran anpil sitiyasyon, nou viv anpil move moman, Senyè Jezi. Move moman yo, Senyè Dye, yo twòp pou nou. Eprèv yo, Senyè Jezi, yo twòp pou nou, Senyè Dye. Kalamite yo twòp pou nou, Senyè. Nou pa kapab, Senyè Jezi. Nou bezwen ke w aji pou nou menm de manyè ekstraòdinè. Nou bezwen ke w di yon mirak. Ou di yon mo e yon mirak kapab fèt. Nou bezwen, Senyè Dye, ke w pale, Senyè Dye. Paske lè w pale, Senyè Jezi, lè w pale, Senyè Dye, li pa tankou prezidan k pale. Li pa tankou, Senyè Dye, yon senatè k pale. Li pa tankou yon depite k pale. Li pa tankou youn nan manm de chanm reprezantan yo k pale. Li pa tankou yon palemantè. Li pa tankou, Senyè Dye, yon mè. Men se la vwa de Letènèl. Alelouya. Senyè, m konnen lè w pale, Senyè Dye, letènite anvayi. Lè w pale, Senyè Jezi Nazarèt, mirak opere. Lè w pale, Senyè Dye. Senyè, m konnen w kapab aji kote nou menm nou pa ka aji. Ou kapab kanpe kote nou menm nou pa ka kanpe. Ou kapab pale, Senyè Dye, kote nou menm nou pa kapab pale. Kote nou pa ka pile w, Senyè Dye. M mande w, Senyè Dye, lonje men w, Senyè Dye. Lonje men w kounye a menm. Lonje men w, Senyè Dye, sou sitiyasyon sa a. Lonje men w, Senyè Dye, sou evènman sa a k ap konfwonte, Senyè Dye Toupwisan, lavi nou an. E lonje men w se sou maladi sa a, Senyè Dye Toupwisan. Nou gen sè Guylaine ki, Senyè Dye, depi di kote de Rhode Island, ki te pri rele nou, Senyè Dye, ki mande, Senyè Dye, pou nou priye. M mande w, Senyè, se pou touche sèvant ou kounye a menm. Touche l, Senyè Dye. Ba l yon operasyon divin, Senyè Jezi. Senyè Dye, sèvant ou reyalize, Senyè Dye, nan sa l ye a, se sèl lapriyè k ka mete l deyò. Touche l, alelouya! Touche l kounye a, Senyè Dye Toupwisan. Gen bagay ki enposib avè w, paske w se Yeshua. Ou se le Dieu de Tout-Puissant, le Dieu de l'éternité, Alpha, Omega, kòmansman e lafen. Touche, Senyè Dye, d'autres sèvitè, d'autres sèvant, Senyè Dye, ki rele nou, Senyè Dye, k ap mande pou nou site non yo, Senyè Dye, pou priyè sa rive, Senyè Dye, pase atravè ond manyetik la, e pou rive, Senyè Dye, pou l touche yo a tous égards, pou l fè yon bagay nan lavi yo, Senyè Dye, yon mirak nan lavi yo pou l opere. Nan bagay ki enposib avè w, Senyè Dye Toupwisan. Bondye ki te geri, Senyè Dye Toupwisan, fanm, Senyè Dye Toupwisan. 12 an, Senyè Dye, pandan san sa a t ap tonbe sou li, pa t janm kapab jwenn yon solisyon. Ou menm, Senyè Dye, ou te fè yon entèvansyon, Senyè Dye. E Senyè Jezi, li te geri. Paske li te di, si sèlman l te kapab touche, Senyè Dye, alelouya. Si sèlman l te kapab touche, Senyè Jezi Nazarèt, ke wòb Mèt la, l te kapab jwenn solisyon. Menm jan, Senyè Dye Toupwisan, ou te geri Batime, ou te, Senyè Dye, resisite Laza. Gen anpil moun la, Senyè Dye, malgre y ap mache, malgre zye yo ouvè, men Senyè Dye Toupwisan, yo ankò, Senyè Dye Toupwisan, tankou de moun ki mouri. Tèlman, Senyè Dye, gen maladi k ap wonje yo, Senyè Dye. Ou kapab resisite yo. Ou kapab ba yo yon kè tou nèf. Ou kapab ba yo yon sèvo tou nèf. Ou kapab ba yo yon poumon tou nèf. Ou kapab ba yo yon ren tou nèf. Alelouya. Ou kapab, Senyè Dye, estabilize sik la pou yo menm. Ou kapab estabilize, Senyè Dye Pwisan. Alelouya. Ou kapab estabilize tansyon an, Senyè Jezi. Ou kapab kontwole globil blan, globil wouj yo. Ou kapab fè l, Senyè Dye. Ou konn fè l deja. Ou ka fè l ankò, Senyè Dye. Aji kounye a menm. Aji kounye a menm. Pale kounye a menm, Senyè Dye. Fè yon entèvansyon, Senyè Dye. Fè yon entèvansyon nan lavi sèvitè w. Fè yon entèvansyon nan lavi sèvant ou, Senyè Jezi. Nou kwè nan ou menm, Senyè Dye. Nou kwè nan pwisans ou. Nou kwè nan otorite w. Aji, Senyè Dye. Aji! E konsa, Senyè, nou va reyalize ke nan ou menm, Senyè, nan ou menm, Senyè Dye Toupwisan, gen lavi, nan ou menm gen benediksyon, nan lavi, nan abondans, Senyè Dye, gen yon abondans de benediksyon k ap jere, k ap, Senyè Dye, jèmen nan lavi nou, Senyè Dye, paske nou rete konekte avè w, Senyè Dye. Alò, nou priye w sou pawòl sa a. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. Par des prières, des supplications avec action de grâce. Seyè, nou koube n byen ba devan w. Nou soumèt tout ba ou. Nou soumèt pwoblèm fanmi an ba ou. Nou soumèt pwoblèm timoun yo ba ou. Nou soumèt pwoblèm travay la ba ou. Soumèt pwoblèm maladi an ba ou. Touche! Touche, Senyè Dye! Touche! Touche! Pale, Senyè Dye! E n ap la, Senyè Dye, pou n di se pa manman k fè sa pou nou, e pa papa k fè sa pou nou menm. Men c'est de l'Éternel que cela est venu. Et c'est un prodige à nos yeux. Alelouya! Nou beni non w, Senyè Dye. E ke priyè sa a kapab, Senyè Dye, sèvi nou, Senyè Dye, kòm yon senbòl, kòm yon Senyè Dye pwisan, yon bousòl ki oryante nou vè benediksyon nou. Nou priye w, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ale, ke Bondye beni w. Pase yon bon dimanch en la présence du Seigneur. Alelouya. Yeshua.